Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo. Jodi a nou pral pale w de byenfè dlo kokoye. Poukisa ou dwe bwè dlo kokoye, kisa l pral fè nan kò e ki benefis ke dlo kokoye li menm l ap pote pou kò a. Si se pou la premyè fwa ke w tonbe sou chanèl sa ki se THV Tube, n ap mande w san ezite, kisa w ap tann pou w fè pati de grand fanmiy sa. N ap mande w pou klike sou bouton subscribe lan epi klike nan ti klòch lan nan tout pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Konsa tou, si w ka fè n kado yon ti bokit like, nou t ap kontan paske nou wè ke w apresye travay ke n ap fè a. Ebyen, san nou pa pèdi twòp tan, ba nou antre nan detay videyo an byen rapid. Dlo kokoye s on bagay kòmsi nou bwè kòm rafrechi. Men konsa tou, dlo kokoye an li gen anpil lòt benefis oubyen avantaj li genyen pou kò a ke ou menm ou pa t konnen. Jodi a nou pral ba w sèlman 5 benefis ki genyen lè w bwè dlo kokoye konbine ansanm avèk yon lòt bagay ankò, kisa l pral fè pou kò a. Ou pral sezi tande poukisa dlo kokoye bon lè w konbine l ansanm avèk zonyon. Rete la, n ap retounen talè. Nou retounen. Dlo kokoye an, li se yon rafrechi jan nou te di w nan kòmansman videyo an. Li bay enèji. Depi w wè enèji, ou wè fòs. Kòmsi ou menm ki santi ke w debil, ou manke fòs pou fonksyone, kòmsi manb ou yo on ti jan kraze, ou santi w pa gen enèji, kòmsi manb ou yo manke fòs, ebyen fè dlo kokoye se patnè w. Lòt avantaj ankò dlo kokoye an li menm li gen ladan l, li soulaje twoub dijestif. Ou menm ki konn gen kè boule, kè brile, oubyen jan yo ou konnen ou yo di l nan peyi w lan, kè boule, kè brile, e ki gen dlo amè oubyen dlo si ki konn monte sou estoma w, ebyen dlo kokoye an li menm li itil nan sans sa. Li vrèman ede nan sans sa. Pa rapò ansanm avèk potasyòm ki gen nan dlo kokoye a, ebyen li ede ansanm avèk refli gastrik. E jan nou sot di w lan, dlo si, dlo amè, kòmsi lè w manje ou toujou gen yon dlo si, yon dlo amè k ap monte nan gòj ou. Menm si w pa manje tou, ou toujou gen jan de bagay sa kòmsi k ap monte nan gòj lan. Kidonk la, dlo kokoye an li menm, li vrèman redui bagay sa. E lòt twazyèm benefis dlo kokoye an li menm li genyen, li amelyore fonksyon renal li. Renal la, lè kòmsi nou di fonksyon renal, kòmsi tout sa gen a wè ansanm avèk ren nou. Li pèmèt ke ren yo debarase yo de tout vye dechè ki pa bon pou kò a. Li pèmèt tou si w gen sa yo rele kalkil reno yo, sa yo rele pyè nan ren an, li pèmèt ou jete bagay sa yo tou. Konsa tou, li pèmèt kò a rete byen idrate, men li netwaye tout sistèm renal la kont tout vye dechè. Jan nou te di w talè a, tankou pyè nan ren, e tout vye bagay ki pa bon, li tout sa k anpeche ren an filtre san nou, filtre e sa k pa bon nan kò nou. Kidonk la, dlo kokoye an, lè w pran ni, li ede nan tout sans sa yo. Lòt katriyèm bagay ankò, dlo kokoye an li menm li bon, li ede presyon ateryèl ou ekilibre. Ou menm ki toujou soufri e tansyon wo, ebyen li ta bon pou konsome dlo kokoye. Anplis, dlo kokoye an se yon rafrechi, l ap bon tou pou pèmèt ke presyon ateryèl ou regilarize. Li pèmèt yon bòn sikilasyon nan kò a. E lòt e senkyèm avantaj ke dlo kokoye a li menm li gen, li konbat fatig, enfeksyon e l pwoteje sistèm iminitè la kont tout bakteri ki kapab nwi sante l. Wè tout avantaj ke dlo kokoye an li menm li gen. Epi nou gen kokoye la nan peyi nou k ap gaspiye, nou pa janm eseye konsome dlo kokoye yo. Ebyen, apati de jodi an, ou pral kòmanse itilize dlo kokoye pou w kapab mentni sante w jan li dwe ye nòmal la, kenbe òganis ou nòmal la. Ebyen, e pa sèlman dlo kokoye an ki pral fè travay sa, ou pral bezwen dlo kokoye an, se vre, dlo yon kokoye ki woule, konsa tou si kokoye an pa woule, kokoye sèch lan w jwenn li gen dlo ladann, sa pa pwoblèm. Ou pral bezwen yon lòt dezyèm engredyan pou konbine ansanm avèk dlo kokoye an pou rann ni bokou plis efikas, ki se zonyon. zonyon an li menm li vrèman bon, kit li se zonyon blanch lan, kit li se zonyon vyolèt lan, l ap ede. Pa di ke ou pa an Ayiti, ou pa gen zonyon vyolèt lan. Ou gen zonyon vyolèt lan, li bokou mye. Men si w pa gen zonyon vyolèt lan, se zonyon blanch lan w genyen, li pa pwoblèm tou, l ap ede. Byenfè zonyon li menm li gen ladan l, li rich an manyezyòm epi kalsyòm. Li menm li kapab gen yon efè benefik sou somèy nou. Sètadi lè w pran zonyon an, li pèmèt ou byen dòmi, li pèmèt ou repoze w byen. Epi li vrèman ede tou nan domèn e kòmsi moun ki renmen strese, sitou nou menm an Ayiti, nou gon fenomèn la k ap pran chè de tanzantan la, kòmsi pa gen pèsòn ki pa vrèman strese. Grangou nan vant ap strese w, bandi ap strese w, tout bagay ap strese w, e pa gen travay, pa gen lajan, tout bagay sa yo ap strese w, enben w kapab toujou fè zonyon se zanmi w, se patnè w. Enben ti resèt sa li menm li ka vrèman itil ou. Lòt avantaj ke zonyon an li menm li genyen, li vrèman rich an vitamin C. Depi n wè vitamin C, sètadi sistèm defans lan pral bouste, li pral monte. Depi sistèm defans ou wo, sètadi tout vye bakteri, vye mikwòb ki kapab vini pou l vin twouble òganis lan, y ap jwenn ansanm avèk zo grann yo. Li genyen ladan l tou vitamin A, ki bon anpil pou zye nou, pou evite nou gen de seri de patoloji ki pral fòme nan zye an. Epi, menm zonyon sa tou pral redui sentom bwonchit, farenjit, rim, epi afektasyon respiratwa ke anpil moun kapab genyen. Ebyen, zonyon an se yon bagay ki vrèman bon pou w ta konsome. Gen moun ki konsome l an sòs, gen moun ki konn fè siwo avè l lè yo gen grip, ou di mwens yo gripe, tou sa. Ebyen, lè w melanje zonyon ansanm avèk dlo kokoye an, se tout ce qu'il faut. Men manman penmba, zonyon an li pa sèlman fè travay sa yo sèlman. Li anpeche sa yo rele twonboz lan. Lè nou pale de twonboz lan, se kayou. Se lè nou pale de kayou an, se wòch ki kapab bouche atè yo, veso sangen yo pou pèmèt ke san nou mal sikile. E a di dlo kokoye an li menm li anpeche bagay sa, li anpeche twonboz, li anpeche kòmsi gen vye plak ki pral fòme nan atè yo, nan veso sangen yo, pou pèmèt ke san nou pa sikile byen. Ebyen, lè w konsome dlo kokoye ansanm avèk zonyon an, li fè tout travay sa yo nan kò w. Sètadi w wè benefis ki genyen pou konsome dlo kokoye ansanm avèk zonyon. Nou pral di w kijan pou prepare bagay sa toutalè. E lòt avantaj ankò ke zonyon li menm li genyen, li desann tansyon w. Si tankou ou se yon moun ki fè tansyon wo, ou kapab konsome zonyon. L ap vrèman regilarize tansyon pou l mete l nan nivo nòmal li. Ebyen, nou pral di w kijan pou prepare kontni sa kounya. W ap gen nesesite yon kokoye, kit li se kokoye ole, kit li se yon kokoye sèch, kokoye ap jis gen, w ap jis gen nesesite dlo kokoye a. Se pa chè kokoye a, se pa nannan kokoye a w ap gen nesesite, w ap gen nesesite dlo kokoye a. W ap fin ouvè kokoye w, pran dlo kokoye a, w mete l nan yon resipyan ki pwòp. Epi kounye a w pral pran yon zonyon. Kit zonyon an se zonyon vyolèt, kit li se zonyon blanch lan, l ap ede. Men si w ka jwenn zonyon vyolèt lan, l ap bokou mye. Men si w pa ka jwenn zonyon vyolèt lan, se zonyon blanch lan w kapab jwenn, li bon. Kounye a, ou pral pran zonyon, ou retire po ki parèt tankou po lò a sou li. Apre sa, ou pral lave zonyon w, w ap fann zonyon w an de, w ap mete l nan yon blenndè. Lè w fin mete l nan blenndè a, epi w ap pran dlo kokoye w lan, w ap mete l nan blenndè a, w ap kite l blennde jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. Lè l fin ba w melanj omojèn sa, ou pral pran yon lòt resipyan ki pwòp, ansanm avèk yon paswa kote w pral koule e resèt sa w fin fè a. Lè w fin koule l, w ap byen peze l ansanm avèk yon kiyè pou pran tout ji zonyon an ansanm avèk dlo kokoye a. Epi kounye a w pral konsome kontni sa nan maten a jen. Sonje m di w, resèt sa li bay fòs, li bay enèji ansanm avèk tout manb ou e ou menm ki toujou santi w fatige, resèt sa ap bon pou ou menm. Tout lòt bagay nou sot mansyone yo avèk anpil lòt nou pa mansyone tou, l ap vrèman bon pou ou menm. Konbyen tan w kapab fè pou w ap fè resèt sa? Ou kapab fè resèt sa pandan yon peryòd de 5 jou. Aprè 5 jou, kanpe sou li paske e non sèlman l ap vin ba w twòp fòs, w ap vin gen twòp enèji, lè fini tou ou pa fèt pou ale an eksè nan kèlkeswa resèt oubyen sa l te ka ye, paske eksè an tou nwi. Kidonk la ou kapab fè l pandan yon peryòd de 5 jou, aprè sa ou pran yon ti repo sou li. Ebyen se tout ti videyo sa nou te pote pou ou, n ap ansanm avèk ou pita pou yon lòt ti videyo ankò. N ap mande w si w poko fè pati de grand famiy sa, n ap mande w kisa w ap tann pou fè l. Kounya n ap envite w san ezite klike sou bouton subscribe lan. Klike nan ti klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Lè w klike nan ti klòch lan, w ap wè yon ti bagay, yon ti klòch ki anlè ki gen de ti zèl. Se ladan l pou w klike kòmsi tout pou w kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Epi, pa bliye pataje videyo nou yo nan yon gwoup oubyen ak yon fanmi, yon zanmi, konsa plis moun va genyen enfòmasyon sa a. Enfòmasyon sa va rive pli lwen e konsa w va sove vi yon moun tou. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw!